M tande gen nèg lòske yo fenk pran nimewo yon ti fanm yo toujou gen difikilte pou yo ekri l tèlman yo pa konn sa pou yo di l. Yow! Si w se yon nèg ki konn gen pwoblèm sa a man, apati de jodi an la, just di tèt ou sa fini pou ou baz. King Love ki di w sa wi man. Paske ak ti bout videyo sa a sèlman, m pral ba w tout metòd ou ka itilize man pou vin alèz nan pale ak yon ti fanm sou telefòn, kenbe konvèsasyon enteresan avè l byen alèz man. Il suffit ke w pran san w gad videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen nan sa m pral ba w la yo baz. Epi n konn sa l ye deja mesye, depi n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè yo m ap reponn nou chak youn apre lòt. Si n gon bagay sekrè n vle pataje avè m tou just DM mwen sou Instagram. Epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Ou wè lòske w ap ekri yon ti fanm ou pa konn sa pou w di l baz. Se pa konnen w pa konn sa pou w di l vre non frè m. Men se paske nan may ou pè fanm nan menn. Ou pè pou si w al di l yon bagay la pou l pa al fè w yon repons ki dwòl oubyen pou l pa al fè w yon repons ki diferan de repons ou swete l ba ou a. Ou ankò pou l pa al rete konsa san l pa fè w repons. Yow, bagay konsa pa enpòtan pou ou frè m. Lòske w ap ekri yon ti fanm se pa fòseman pou gen yon repons w ap atann de li menn. Konprann, pe enpòt repons li ba ou a zafè l frè m oubyen si l rete l pa reponn mesaj ou tou zafè l baz. Konprann bagay konsa pa konsène w, se li k ap ekri se pa ou k ap ekri pou li. Ou wè sa m di w la wi frè m, nan ka sa se just ekri fanm nan di l sa k nan lespri w, pa pè fanm nan frè m. Paske otomatikman ke w pè l, m garanti w l ap santi sa nan ou, l ap santi sa nan tèks ou ekri l la, l ap santi w pè l. E otomatikman ke fanm nan santi w pè l baz, m garanti w l ap santi se kòmsi w mete l nan yon pozisyon ki siperyè pa rapò avè w menn. E fanm pa janm renmen lè nèg mete yo nan pozisyon ki siperyè a nèg la. Ou wè sa m di w la wi frè m, nan ka sa se just ekri fanm nan, di l sa k nan may ou, di l sa k nan lespri w san pwoblèm menn. E pe enpòt repons li ba ou se di zafè l epi kontinye dyaloge avè l si gen posiblite, si l pa vle tou zafè l. Ok menn. E avan m ba w egzanp de fason ou ka ekri ti fanm nan menn, youn nan erè ankò pou w pa fè lòske w ap ekri yon ti fanm pou la premyè fwa, se pa al di ti fanm nan salut, kòman w ye, èske w anfòm, anprann mwen byen e ou menm, kòman fanmi w ye, bagay sa yo. Yow, bagay konsa pa evidan pou ou frè m. Konprann, depi w ap ekri ak yon ti fanm se konsa w ap pale avè l, w ap pale avè l tankou si m ta di w se yon moun k ap mande zanmi oubyen se yon moun k ap pale avèk fanmi w. Yow, fanm nan pa zanmi w, li pa fanmi w frè m, se pa fanmi ni zanmi w bezwen. Se yon fanm ou just bezwen kòm ti madanm ou. Ou wè sa m di w la wi menn, ou pa ka ap pale avè l konsa monchè. Otomatikman ke w ap pale avè l konsa, l ap santi pa gen vibe antre nou, l ap santi pa gen anbyans, pa gen eksitasyon antre nou frè m. Pa egzanp, ann di ke w te pran nimewo ti fanm nan yon kote oubyen nan nenpòt pozisyon an. Si ti fanm nan rele Diane, lòske w pral ekri l ou ka di l yon bagay konsa. Gon bèl ti fanm ki rele Diane. Depi lè m fin gen nimewo l la m pa ka tann pou m ekri l. Tèlman m anvi pale ansanm avè l. M di petèt ou ka konnen l. Loll. Fè yon ti souri dèyè mesaj la jis pou manzè ka wè se flirte w ap flirte ansanm avè l, se sou koze w ye baz. Paske w pa vin jwe la menn, ou konprann. Nan may fanm nan l konnen se sou koze w vini. Medam yo pa egare, yo pa bèt frè m. Li konnen se koze w vin koze depi w te pran nimewo l la. E ou menm ou pa gen pou vin montre ke w pa sou koze. Se just tou parèt epi montre ke se koze w vin koze frè m. E lòske w fin di l sa, se si ke l ap ba w yon repons, se si ke l ap gentan wè se ou menm k ap ekri l la tou. Si l pran pòz li pa konprann, ou ka just di l se ou menm. Ou wè sa m di w la wi menn, sa pa pwoblèm frè m. E lòske w ap pale ansanm avè l baz, pe enpòt jan l reponn ou an, se pa sa k pi enpòtan pou ou, m di w sa deja menn. Ou ka kontinye pou di l. Lè m te wè w la ou te anfòm, e kounya kòman w ye? Yeah, se sûr ke manzè pral reponn ou, l pral di w li anfòm e ou menm? Ou pa gen pou pral di l ou anfòm, pou pral reponn li dwat. Lòske w ap ekri ak yon ti fanm ou toujou ap ba l repons dwat, sa pa an avantaj ou menn pou w ap ekri l kòmsi pou w ap ba l repons l ap atann de ou a. Non menn. Pa bliye lè fanm nan di w yon bagay li menm li toujou gen yon repons l ap atann. Li toujou panse ke ou ka reponn li tèl fason. E nan fason ke l panse ou ka reponn li an, pa reponn li nan fason an frè m, pa fè erè sa pou al reponn li konsa paske m garanti w depi w fè sa, ou pap parèt misterye nan zye fanm nan menn. Fòk ou entèlijan baz, konprann se koze w vin koze. Sa ap rann konvèsasyon a fanm nan raz tou menn, li pap enteresan. Si w vle gen yon konvèsasyon enteresan a yon fanm baz, pa janm ba l repons l ap atann de ou a, just ba l yon repons ki diferan. Paske m garanti w si w ap plede reponn mesaj yon fanm de manyè senp nan sans ke l ap atann de ou a baz, ou ka etone wè alafen fanm nan pral di w li poko prè pou l renmen, ou konprann, oubyen l ap di w li pap ka renmen ansanm avè w, n ap ka ret zanmi, bagay sa yo. Yeah man, man. Lòske w wè l di w sa, se pa fòt li, man, se ou menm ki fè sa pa rapò avèk jan ke w pa t kreye okenn vibe antre ou ansanm avè l. Epi aprè de twa jou, ou pral wè l renmen avèk yon lòt nèg ki pi krab pase w, ki pi zorat pase w nan zòn nan, man. Pandansetan l te di w li poko ap fè renmen. Ebyen nan ka sa, se paske sa misye fè l santi a, man, vibe ki gen antre li ansanm a misye a pa t genyen l antre ou menm ansanm avè l. Ou wè sa m di w la wi frè m, ou wè diferans lan wi. Ou ka di l yon bagay konsa, depi lè m fin pran nimewo w la m pa santi m alèz menm. Se kounya m santi m byen wi pandan m tande w la. Yeah! Ekri manzè nan sans sa, e pa fòseman se pawòl sa pou w di l non, men w ka toujou ekri l nan sans sa w wè m ap di w lan la. E si ke manzè pral di w sa k fè sa, oubyen l pral poze w yon seri de ti kesyon sou sa ke ou menm ou di l la. E lòske l ap poze w kesyon, man, rete cool pou dyaloge avè l, man. Epi, pa ret nan pèdi twòp tan avè l, baz. Just di l yon bagay konsa. Ann serye, kisa yon nèg dwe fè pou l arive gen w kòm ti madanm li? Yeah, poze l yon kesyon nan sans sa baz. Lè sa fanm nan pral jwenn kote pou l elabore ansanm avè w. Sa ap ede w rann konvèsasyon a fanm nan enteresan tou baz, konprann? Manzè pral di w kisa l renmen nan nèg, kisa l pa renmen tou. E ou pa bezwen twò aksantye sou repons l ap ba w yo non man. M di w sa deja, se ou k ap mennen konvèsasyon a fanm nan, se ou menm ki chofè a, se ou k ap dirije konvèsasyon an man. Konprann? Just poze l yon kesyon konsa, m garanti w manzè pral ba w anpil detay. E ou menm pa rapò avèk detay li ba ou yo, w ap just itilize yo pou kontinye pale ansanm avè l. Ok man, mesye m pa vle al twò long a videyo a, n konn sa l ye deja man. Bay videyo a yon like pou YouTube ka pataje l. Epi n ap di w a la pwochèn. Ciao.